Mwen, gade, se sèl bagay mwen di. Si m ta fòse yon fanm renmen avè m, m ta fòse yon fanm renmen avè m, ou fin renmen avè m, ou ta vin rive yon lè ou renmen m, ou vin damou, m p ap asepte w fè jalouzi pou mwen. M p ap asepte w fè jalouzi pou mwen. Poukisa m p ap asepte pou w fè jalouzi pou mwen? Paske se mwen ki te fòse w pou w renmen avè m. Si m fòse yon fanm renmen avè m, ou pa ka nan fè jalouzi pou mwen. Jamè. Sa p ap fonksyone. Si se nou menm, nou de a ki te met tèt ansanm, nou renmen, nou deside pou nou renmen, la ou ka fè jalouzi. Ok? La ou ka fè jalouzi paske se nou ki te deside e pou nou renmen ansanm, pou nou fè yon fwaye. Men, fanm nan gen mòd, w ap fè tout sa ou konnen pou renmen ansanm avè l, w ap ba li tout sa w genyen pou l ka renmen w, pou nou renmen. Men m pa konprann, demen si Dye vle, w ap vin fè jalouzi, w ap vin fè jalouzi pou mwen. M pa bay fanm otorite sa a. E si ke mwen menm mwen fòse w pou renmen avè mwen, e nou renmen, ok, nou kòmanse ap sèvi, ou vin renmen m, ou vin pran pòz damou, ou p ap ka fè jalouzi. Ou p ap kapab fè jalouzi pou mwen, paske se mwen menm ki te fòse w pou nou renmen. Ou konprann mwen? Se menm jan an, yon fanm tou, si se li menm ki chwazi m pou l renmen ansanm avè m, ok, si se li menm ki chwazi m, tankou Blondedy avèk D-Perfect. Ou konprann? Blondedy avèk D-Perfect. D-Perfect pa ka nan fè jalou pou Blondedy. Poukisa D-Perfect pa ka nan fè jalou pou Blondedy? Se Blondedy ki chwazi D-Perfect pou l renmen avè l. Tande byen wi mezanmi. Se Blondedy ki chwazi D-Perfect pou li renmen ansanm avèk misye. Misye pa ka nan fè jalou. Se Blondedy ki ka fè jalou pou D-Perfect. Gen de moun ki pa konprann sa non. Gen de moun ki pa konprann sa non. Si nèg la ap fòse w, li fè 3 4 an o 5 mwa, ou pa t vle w renmen ansanm avè l, m pa wè ou pral fè jalou pou nèg sa, dakò? Ou vin dakò, ou vin asepte, ou pa nan fè jalou pou nèg sila. Pa gen afè jalou a pyès, tande byen. Paske ou fè nèg la pèdi tout tan l, l ap koze, w ap pran bagay, w ap pran kòb li nan men l, apre sa ou pral pran pòz fè jalou pou li. Sa se pa vre. M p ap dakò yon fanm fè bagay sa yo pou mwen. Donk kòmsi m fin fòse w m renmen avè w, apre sa, nan byen fòse ankò, lè fini kounye a w pral nan fè radòt fè jalou. M p ap pran sa nan men w. Ou konprann? Fanm sa a, m p ap ka ansanm avè l, paske m te fòse l pou m renmen avè l, l ap vin fè jalou pou mwen, m p ap ka pran sa nan men l. Sa pa fonksyone. M pa nan fè, m pa nan, m pa pran bagay sa a pou fanm. M pa pran bagay sa a pou fanm, tankou m fòse w nou renmen, w ap vin pran pòz fè jalou, e nan, si li gentan pran pòz li te twò renmen. Manti non! Manti non! Kòmsi moun nan ou fòse l pou renmen avè l, ou pran 3, 4 mwa, ou pran 5 mwa, w ap fòse yon moun pou renmen ansanm avè l, apre sa se li k ap vin fè jalou pou ou. Wi, kòman pou m fòse yon fanm, m fin fòse w pou nou renmen. M fòse w pou nou renmen, e nou vin marye, ou tonbe nan fè jalou. Se sa m ap di w. E D-Perfect pa ka nan fè jalou pou Blondedy. Blondedy ka fè jalou pou D-Perfect. Paske se li menm ki pran D-Perfect li renmen ansanm avè l. Ou konprann mwen? Se li menm ki pran misye li renmen avè l, kòmsi lè sa a l ka fè jalou. Men, si se D-Perfect ki te fòse l pase tan ap koze, ap pèdi tan, kòmsi yo vin marye, kòm yo pa marye. Jan Mazora ap di a, e D-Perfect pa mare Blondedy, sa k fè sa, yo pa marye. Yo konprann vrèman mare Blondedy, se Yves, paske yo pa divòse. Ou konprann mwen? Kounye a, D-Perfect pa ka nan fè jalou pou Blondedy. Sa k fè sa, se Blondedy ki te chwazi D-Perfect pou l te ansanm avè l. Ou konprann mwen? Se konsa sa fonksyone. Mwen, m pa ba yon fanm priyorite sa a sou mwen, kòmsi m fin fòse w pou nou renmen, nou vin ansanm, ou vin damou, ou pral fè jalou pou mwen. M ap fout tou kite w. M pa nan kaka sa avèk fanm. M ap tou kite w pase ou t ap fè m pase mizè pou m te renmen avè w, koulye a ou vin pran pòz ou twò damou. Se pou nou met sa nan tèt nou. Lè nou renmen yon nèg, lè yon nèg ap pale avè w, ou renmen nèg la, ou pa nan afè ap fè nèg la pase mizè. Gade pou wè byen èske w renmen nèg la, èske w ap ka sèvi avèk nèg sa a, èske m ap ka fonksyone avèk misye, epi lè sa a, w ap tou renmen a nèg la nan de twa jou. Ou pa pral pran 3 4 mwa, 5 mwa pou w ap veye nèg la pou w wè si l gen ti bagay. Ou konprann? W ap tou renmen avèk nèg la pou nou travay ansanm, pou nou damou ansanm, epi kont fini.